Paske si l di m on mo ki pa fè m byen, like, m al joure ansanm avè l, li pral kontinye di betiz. Salut bébé! But si m montre m se on moun ki pa kyè, se on moun cool, sa vle di, li p ap kontinye joure ankò paske fò li ta sanwont anpil pou li kontinye joure m. Te mouche ou bwè. Te kwè se ou menm, bon m te koken avè w ou pa t fè m voye, kòman w ta vle? Bon w ap plumen m se anba ti vant mwen te fè m mal ou pa t fè m voye, kijan w ta vle pou m ta jwenn yon gason pou l fè m kite souse bòbòt? Mwen pa ti repons di. Ou pa bezwen renmen m pou sa cheri a paske m pa konyen ni pou sè w ni pou frè w ni pou zantray w. M konyen pou lafanmi ou konprann mwen. M koupe pou sè m ni M konyen pou lafanmi ou konprann mwen. M koupe pou sè m yo, pou pitit mwen yo, ou konprann mwen. Ou pa bezwen renmen m pou sa. Paske si ou ta renmen m poutèt koupe ou renmen m, ou pa bezwen renmen m. Sa se yon fake love, ok, ou pa bezwen renmen m pou sa. Ni manman w, tout fanmi an nèt, paske si m vle m ka koupe tout fanmi an nèt, ou konprann mwen. Paske ou ka ap joure m la epi sè w nan bòks mwen. Ou ka ap joure m la epi menm manman w nan bòks mwen, paske m gen moun kòmsi m konn renmen avè yo ki pi gran, ki pi gran ke mwen. So, vin joure m la pa anyen non, men sò la ki nan bòks mwen pa te ou manje deja, ou benyen deja. Pa bliye sa. Ou konprann mwen? Pa bliye sa non. Al nan telefòn sè w la pou wè si l p ap gade m. Si l pa renmen m anpil. Paske ou ka pran pwazon nan kay la, se gwo jan m bon pou fanmi, ou ka pran pwazon nan kay la san w pa konnen, ou konprann mwen? Tande w kriye, tande w kriye. Ba m repons sa, koupe kè m konsa menm lè w fouti. Franchman. Ase ke nou ap vin joure m sou TikTok la, gade, mwen menm se moun ki cool, ou konprann mwen, nou pa pale anyen. Epi sè w nan box mwen, baz mwen. Sa w la konnen se sa w ap fè sou TikTok la, ou ka pran pwazon nan kay la wi, tonnè boule m. Vi ou pa pran pwazon pitanp. Mwen si lè a pa rive m ale tande. Don't go, stay here. M ap li kèk ti kòmantè. M pa ka rete pou anpil tan pase. M ap li kèk ti kòmantè. Mwen renmen w tou cheri a. Anpil love pou ou bebem. Mèsi pou ti krab yo cheri a. Mèsi cheri. M gon kòmantè k ap fè m voye. Mèsi bebe. Mèsi anpil cheri a. Mèsi. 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 Oh, lestomak mwen gentan fè m mal. M pa konn, ann fè l san rasis. M pa ka fè anpil tan m ap pale timoun. M pral ale. I never see Haitian Sisi. I never see Haitian Sisi. Before. Start before. But si one ya, but si va. Who? Not me. Ay, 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 ay. Always. Ki moun k ap rele sa, m dwe? Jodi a e dènye jou pou chanje w vre, bagay la rèd wi timoun. Ki pou chanje pou mwen? Tout plumen ou vle a, ou vle cheri a pa djou. Gon mizik ki di konsa, m pa konnen kòman mizik la di, yon mizik ki gen pandji la li, m pa konnen. Tankou jan w di. Ah, sa se ou menm ki konnen, ou konbyen koupe manman w te fè pou li te fin ou lekòl? Konbyen planje ou planje manman w nan bank bòlèt Ayiti pou li te ba w manje? Avan nou veye koke yon moun, ti mwen m toujou di nou veye sè an nou veye, mwen menm m pa ka di yon moun m pa ka veye koke yon moun paske defwa manman m konn leve li sòti, lè li rantre, li rantre a manje, m pa konn kot manje a sòti. Sa vle di ou se yon kout pitit, papa w te gentan pa t pran w. Si papa w pa t pran w, sa vle di manman w mache koke nan tout peyi a pou li te ba w manje, pou li te peye lekòl pou ou, ou di mwens pou li te achte yon sandal met nan pye w. Sa vle di si manman w gen angrenay, mwen menm m gen angrenay tou. Paske manman w ap konyen depi sou Aristide. Nou genlè panse lè n ap joure m sou TikTok m pa konn di nou betiz, nou panse mwen menm se kòmsi se yon sen m ye, kòmsi m pa konn di betiz. M konn di betiz tou. M pa chwazi di betiz. Ou konn mwen m pa chwazi di l. Si mwen menm m pa gen angrenay, manman w pa genyen l tou. Paske mwen a manman w nou fè menm gè. M jwe pe sa ke manman w genyen m. M jwe pe sa k manman manman w genyen m. Avan nou vin veye koke yon moun, madivin yon moun, veye pou manman w pa t pran 4 dwèt. Si pa gen 5 fo zong ki ret anndan manman w pou li te ba w manje. Pase manman w ka gen fo zong ki ret anndan l pou 20 dola, 15 dola, 30 dola pou li te achte yon plat manje ba ou. Ou konprann mwen? Epi tou, se manman w ki fè tout fanm bouzen, se li y ap swiv. M di nou poze paske repons mwen yo pa, mwen m p ap nan kaka avè nou. Bay vag, hein. Dat m di w ban m kilè ye la may fè wout an. Ay. Non, gon jan non. Moun nan ban m di w manman y ap leve chyen l ap leve chat i wè yon lòt moun ki pa menm rekonèt li, se sa k ban m pwoblèm nan. Gen pati chyen lè w reponn yo pi mal pase yo osi. Paske Ayisyen gon mòd, si w pa aprann di, si w pa di betiz, ou genlè panse y ap fè l. Fò di yo gwo kout. Mwen pa M pa konn ap jwe konsa. Oh, al nan box moun nan ki kaka sa telefòn nan e pou mwen avè w ye. Li di fon ti pale anglè pou li. M pale anglè. Yeah, she did. She did. I don't speak, eh? I don't speak. She does speak English. I love you. I love you too. I love you again. Stop it. I mean, she don't, I mean, the person, she don't speak Creole. Hey, ou fèk ka okipe cheri. She don't speak Bon, mwen, se sa m ap di la, e moun nan vini anba ti tèt la. Bon. Hey! Sa i di la? Talk English. M pa pale anglè, sa e live action li ye, pa live BM. Li pa la Angletè. Sa ye. She's an American. American? K ap suiv ou, you never know, ou pa konnen sa. American! Medam, they understand. Se pa vre, she's Haitian Bahamian. She's half and half. Eh, gade yon ti krak bò lari a, wi. Eh, moun sa k ban ti krak sa, li pa fè m byen, non. Li leve chalè m, ou konprann, wi. Oh, mes amours, but sorry, ou konnen mwen, like,